personal dreams. Everything you know is in your mind. Lekòl la ou pa t ale, l ap konnen, granmaten yo ba w lajan, w al lekòl. Gade, mete w byen fre pou w al lekòl, kounye a w al nan krèy. Poukisa pa m te direktè lekòl sa la? Ok, mèsi. Ou pale avèk direktè a deja? Wi, chè madam. Ou mele, w al bon teren. Bat mannin cho. Yo. Ey, m pa dous wi non. Kite. Non, e sa nan pòch mwen. Sa nan pòch mwen, pa pou sa. Ou pa gade valiz Maxime, ou pa wè? Vòlè, vòlè, men pa di anyen. Nan valiz Maxime li ye. Misye fenk vin la, fenk vin la. Ou fenk vin la, fenk vin la. Fò w fouye valiz ou wi. Kote w ye la, Hector oubyen a la chanm yo? Depi sou bouda tèt ou, kite tè an deyò. Ou bezwen al achte tè? A w ap manje zong? Dji pa respekte lè, Dji pa respekte anyen lekòl la non. M konnen cheri men son dènye pale pou m fè avèl. Dènye pale, mwen menm m pa bouke pale a Dji. Mwen menm m ap fèl, m ap pran responsabilite sa m ap pale avèl. Ki pou ou menm e pou Dji toujou ap pran. Ah cheri, m di w fwa sa m ap pale avèl seryezman. Ou pa bezwen fache. Eskize. Wi. E. Wi frè. Bous mwen m pa wè nan sal la la maten an wi. Ah pa jere sa avèk alkolik yo zanmi. Kòman sa jere sa avèk alkolik menm? Bon bous mwen m vin lekòl avèl maten an ki gen kòb mwen ladann e lèm vin la kounya la yo pran bous lan. De dwèt yo banm anndan an. Enben pa gen pwoblèm ann ale m al fouye valiz yo. Li pa nan valiz la m gentan fouye valiz mwen m pa jwenn valiz la. Elèv yo pa vle banm bous lan. Elèv yo pranl anndan wi. Non, non, ann ale, ann ale. Oh, ann ale. Oh, nan valiz moun ou jwenn li ankò la tou, mete l deyò tou. Silans! M pral oblije fouye tout valiz. Pase m pa konn etablisman m nan. Kòmanse pa dèyè ti nèg la. Ti nèg la kòmanse fouye valiz dèyè. Ou pa konn valiz non, ti nèg la, m pa vòlè. M pa vòlè non. Ti nèg la m pa vòlè, ti nèg la m pa vòlè. Ti nèg la, m pa la toujou ti nèg la. Fouye valiz yo, ti nèg la. M pa vòlè, Joseph, mwen Jan yo ka pran sa la wi. La mwen yo ka vòlè l vre. Maxime ki pran. Se yo ki pran kòb nan lekòl la. Vètè! Wè n ap akize ti nèg la. Silans vètè! Nou pa akize Maxime. Al fouye valiz Maxime dirèk la. Maxime dirèk. Maxime ki pran l dirèk la. Gade valiz mwen, gade. E ti pou chache dlo w ap jwenn. Li twòp poudre. Maxime ki pran l dirèk. Dirèk la, mwen te pase, m pap dakò pou fouye valiz mwen non. Kòb la elève Maxime ye, bous la vole Maxime. Se pa Maxime ki pran l. Bon, poukisa n ap di se Maxime ki pran l? E li ki pran l. Poukisa w pa fouye valiz la? Men men kòb mwen ki bezwen mwen, pa konn pi bèl mwen menm. Di pi bezwen pi gran. Fouye. Men, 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 Maxime vòlè. Maxime vòlè. Silans, silans. A chita nan plas ou. A chita nan plas ou. Alo, alo, Maxime ou reyisi. Alo, Maxime ou reyisi, reyisi. Papa Maxime pa t janm vle okipe l, paske l gen pitit deyò. Li pa ba yo okenn dwa sou byen prive l, tout afè l pou fanm deyò. Maxime se pi gwo ènmi pou li. Tout sa Maxime fè pa nan gou li. Ofinal, li deside pou l al chache lavi miyò. Tout sa k pèdi nan kay la sou do Maxime. Papa li menm achte tè sou do Maxime. Li pa vle l ale pou l kase kle. Maxime deside fè chimen li. Maxime, Maxime,. Maxime, pou jan m ap pale de ou, ou toujou ap pale de ou, ou se yon bon, ou se yon bon, m pa kwè ke ou ka vin fè m wont la. M vle w ban m verite. Èske bous la se ou k pran l? M ta renmen konnen. Zè pa m pa manyen bous vre non. Bon menm valiz mwen m pat menm gentan ouvri. Kilè pou m tap gentan pran ak yon bous? Epi tou m pat janm leve konsa pou m ap pran afè moun. M konnen ke papa w pa tap janm leve w konsa. Paske m konnen peyizan yo respekte tèt yo anpil anpil. M konnen ke ou pap fè sa. Men m vle ke ou asire m ke ou pap fè sa. M pa t manyen bous. E menm lekòl la m pa anvi rete ankò. Se sou kont mwen w vin la Maxime. Ou pa ka kite lekòl la. Ou pa bezwen antre nan klas non. Ou mèt antre lakay. Mesye ki te vin depoze w la, ou mèt fè l, ou mèt fè l al depoze w lakay. Ou pa bezwen fatige w, m ap jere sa. Ee, kounya, se yon konplo wi. Se yon konplo. Dirèk! Dirèk! Avanse non, ou mèt vini wi. Konsènan sa k te pase an, nèg yo e pyeje yo pyeje Maxime. Pale byen, pyeje kòman? Bous la e mete yo mete l nan valiz li. È di ke se pa Maxime ki pran bous la? Non. Mèt bous la met bous la nan valiz. È di mèt bous la ki mete bous la nan valiz Maxime. Donk, pa gen pwoblèm, mèsi. Nou mèt ale. M ap jere sa. Alo Maxime, alo, alo, Maxime ou reyisi. Alo, Maxime, ou reyisi, ou reyisi. Papa Maxime pa t janm vle okipe l paske l gen pitit deyò. Ou wè sa k fèt lan, fò w pa pran l, fò w pa pran l kòm se yon bagay. Mwen menm, lè m te rantre nan lekòl la, nèg yo te konn fè m pi mal. Lè m sot defann, m defann verite a la. Ou di defann, defann kòman? M di direktè, defann e pa ou ki te mete m la la menm la. Men, sa sa pral sòti nan sa? Lè w di dirèk la se pa mwen ki mete l. Monchè, monchè ban m di w. Mwen gentan di l sa deja. Mwen di l se pa mwen ki mete l. Fò w konprann, nèg yo e konsa wi. Wè mwen menm lè m te rantre yo te fè m pi mal. Yo te fè m pi mal wi menn. Men non, mwen m pa aksepte sa paske m pa renmen moun fè manti sou mwen. Tande, ban m di w, ban m di w. Ankò, ankò, se vòlè. Mwen m pa t janm leve konsa. M konprann, m konprann fristrasyon w. M konprann, m konprann ou fristre. M di w nèg yo te konn fè m pi mal. Yo te konn fè m pi mal wi menn. Èske se pa nèg yo k voye w ankò pou vin, kòm ou di se pyeje, èske se pa nèg yo ankò k voye w dèyè m? Ou bat m pa t ap ka al defann ou devan direktè a monchè. M pa t ap ka al defann ou. Fò w konprann nèg sa e konsa yo ye. Ou wè depi w parèt nan sal la nèg yo e sa y ap fè w. Depi w parèt nan lekòl la e ou nouvo ankò menn, sitou ou di w sot andeyò. Mwen menm e la m soti tou. Soti ki bò? Andeyò m soti, mwen m se nèg Okay. Men, soti Okay, m soti Jeremi, men sa pa vle di anyen, menm si n nan menm inivèsite, men sa pa vle di anyen. Men nou de a se de nèg mòn nou ye menn. Men non, se nou tout k ap fawouche m anndan klas la. M pa vle, si w t ap swiv devan m pa t ap fawouche w menn. M pa t ap swiv anyen. Jis, a. Konprann, konprann, ban m di w, ban m di w. Ou mèt poze w. Ou wè, pandan w anndan, se mete w menm jan avèk nèg yo. Mete w menm jan avèk nèg yo. Mete m kòman? Mete m menm jan, epi mache di moun vòlè bous, epi. E pa nan sans sa, e pa nan sans sa, e pa nan sans sa. Fò w tande m, ou wè tande, ou wè m vin kote w fò w tande m. E pa nan sans sa. Mete w nan sans sa vle di ou nan sal la ou gentan konn kòman nèg yo ye, kòman nèg yo panse. M p ap janm ka menm jan avèk nèg sa yo. Bwè kleren, tchuip sou lòt moun. Non. Ou gentan kòmanse ban m plis pwoblèm menn. M p ap ka rete ankò. M p ap ka rete pale avè w menn. Non. M deplase, tande m, tande m! Fò w tande m wi. Fò w tande sa m ap di w la. M konprann ou fistre, m konprann tout bagay. M konprann ou. Ban m di w, ban m di w. Ou pa bezwen tout fè tout bagay sa. Ou wè, m ap ofri w amitye m. W ap swiv mwen nan sal la pou w wè èske m menm jan avèk nèg yo. Met nimewo la. Swiv mwen nan sal la pou wap wè m diferan wi baz. M diferan. Nap pale, nap pale tande. Dakò. Ah ok m kòmanse gen kontwòl bagay yo wi m se Maxime nan ok. M pral jere game nan, kèt. Fò m ta rele patwon an la, Dènye Dimansyon, m di l sa k ap pase, wi menn. Ki mirak? Ki mirak pitit mwen poko rele? Ki mirak? Alo? Ban m di w byen, misyon m te ba w ranpli a, ou poko fè anyen menm? Ah, jodi a m t al lekòl la, wi. Ban m ba w byen, èske ou wè Maxime te lekòl la? Wi, m jwenn a dirèk la, l regle tout bagay. M antre nan sal la jodi a, men pa t gen pwòf. Jodi a yo gentan akize Maxime wi, yo akize misye. M pral mete m byen dousman la, m antre nan kòlèt misye pou m jere tout bagay. Yo te pyeje l? A kisa yo te pyeje l la? Non, ti vòlè, ti vòlè, l ap fè sa vre, l ap fè sa vre. Wi, e, tele, bon, li te ka menm vòlè yon plim menm. On bous, on bous, wi, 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 bous la gwo bagay la l pran. E plim wi li te ka vòlè. Gade byen, gade byen, ban m ba w ti bagay byen. Ou wè la, w ap byen travay. M pral ba w. Ou wè sa m te di w oparavan an, se sa l ye. Kòb mwen te di m ap voye w, ou pa gen pwoblèm. So, ou mèt poze w, m ap jere tout bagay. Tout kòb ap vin jwenn ou. M konnen ke manman w se zanmi m lè li te vivan. Kounye a, men m ba w byen. Ou gen yon nouvo papa. Ou gen yon bon papa. Tout sa w bezwen rele m. Epi m ap voye yo ba ou. Lajan, sa w bezwen m ap voye ba ou. Epi ou menm pou w ka pyeje ti vagabon. Pase li gen yon ti san sal, ti vòlè, ti san sal, visye. Epi ou pa bezwen enkyete w. Tout bagay sou kont mwen. Oke? Wi, ou mèt chita sou de ti chèz m ap ba w bòn nouvèl. Ou mèt poze w. A monchè Dènye, ou konn pitit gason p ap trayi w. Ou konnen e patwon pa m ou e ou k ap jere m gade. Tout bagay ap byen mache. Misye son nèg li pa tèlman renmen ni bwè ni fimen. Men jwe, jwe avè l, jwe nan tèt li paske l renmen zanmi. Sa di, wè, fè l fimen, ni pay, nenpòt sa, nenpòt sa nèg konn fimen. Mwen, gon bagay sigarèt, bòz, fè l fimen l. Epi, pay bannann, yo konn fè, yo met konn, gon jan m tande konn mete pay bannann seche, fè yo fimen l, fè l fimen l nèt. Ni li menm, ni lòt zanmi ke ou genyen, pandan w ap fimen avèk lòt zanmi an, fè l fimen tou. Ok? Epi, apre sa, w ap gen lajan k ap vin nan men w. W ap gen lajan k ap vin nan men w. Chak sa w bezwen, mande m. Ok? Mande m, epi mwen m ap ba ou l. Men ok, pa gen presyon non patwon pa m. Pa bliye, dirèk la di m e ou k ap jere tout bagay, men jodi a l te mande m, m te di e ou k ap jere tout bagay wi, patwon. Ok Dènye Dimansyon. M renmen lè w di m pawòl sa yo menn bon. M genlè te konn ba w bon sèvis wi. Mesye wo, tout sa w moun fè sou tè a ou jwenn li kòm rekonpans kanmenm, byen ou mal. Dakò. Epi demen se vye m bezwen w pou w rele m pou m fè transfè pou ou. Konbyen kòb ou bezwen? Ah sa yon kraze monnen, kraze monnen! Bon konnen m gen lajan, sa k genyen m gen lajan. M ap voye kòb sa ba ou epi ranpli misyon an ok, ranpli misyon an. Bon nou ok bon m di w bagay. Bon nou pa chita nan klas la nou pa konn anyen. Èske w konn ak ki maji misye vini anba men? Nou pa konn anyen. Bon m di w yon bagay. Nou pa konn anyen. Okontrè. Nou te ka kòmsi itilize misye. Nèg la sanble kalibous mwen menm, nèg la sanble piram. Itilize misye bagay sa fè. Nèg la sanble Bonifas, nèg la sanble makak, m pa travay avè l. Bon m pa konnen, m pa konprann, m pa konn sa m al regle lekòl la non. Tè boule m. A w ap vini. Chak jou mennen m nan krèy. Tè boule m m pa konn sa m al regle lekòl la. Kòm m wè tout timoun nan zòn nan pral lekòl. Sa w konnen k pase? Kòm m wè tout timoun nan zòn nan pral lekòl, m ale pou m pa di. W ale tou? M ale tou men e pa mwen m ale. Ou kenbe la. W ap devan, m ap dèyè. W ap parèt anndan. Lè mwen konn papa pa gen bèl lè avè m. Si w al voye m anlè l pa atrap mwen, bagay la pa bèl. W ap reziye w wi baz. Li wè w, li wè w. Wè si w voye je w nan lakou a, w pa wè l nan lakou a. Bon, ban m di w kounye a, si m al parèt la epi li wè m, epi kounye a l wè m kase tèt tounen. W ap reziye w. Li wè w ap tou sali l, m ap tou konnen l nan lè a. Men m ap fè pa dèyè. Si w parèt li pa wè w, w ap fè m sin mwen m ap antre. Ou oblije ede m wi, ou ki mennen m nan krèy. Konn mòd dirèk sa, avan l vin ouvè je l sou mwen pou l fè m. Ou oblije ede m. Misye pa la. Li lè poko vini. M ap konn jòj. Ou fèk sot di m machin nan, kot machin nan? Li pa la. Ou tonbe la menm bay manti, kot machin nan ou te wè a? Ki kè m bezwen rete? Ou bezwen rete? Machin nan pa fè rans. Avè ranse la non men la. Ah, m di w men. Bon, men bonjou. Ou sou rans, talè ou di machin nan la, lè m pa m machin nan pa la. Kounya ou gen dwa di l pa la poutan l anndan wi. Misye pa anndan non. Ti dam nan nou pase la bòn nan. E la, nou ranse la, men si lepè a pa anndan. Li pa anndan, men machin nan pa anndan. M ale baz. Rele m. Ah, si m chalè, m ap mete w chalè, ok, te mennen m nan fè. Chalè, mwen menm. M ale. Ye, ye, n ap ale baz. Ebyen, ok. Hey, Jimmy! Alo, Maxime. Alo, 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 Maxime, ou reyisi. Alo, Maxime, ou reyisi, ou reyisi. Lil Design, you know. Papa Maxime pa t janm vle okipe l, paske l gen pitit deyò. Li pa ba yo okenn dwa sou byen prive l, tout afè l pou fanm deyò. Maxime se pi gwo ènmi pou li. Tout sa Maxime fè pa nan gou li. Ofinal, li deside pou l al chache lavi miyò. Tout sa k pèdi nan kay la sou do Maxime. Papa li menm achte tè sou do Maxime. Li pa vle l ale pou l kase kle. Maxime deside fè chimen li. Maxime.